Alo, Léon? Wi, alo. Wi, wi, madan Bonhomme, nou la. Bon, gen manifestasyon? Efektivman, madan Bonhomme, ban n fè w viv yon ti anbyans, kòman bagay la ye anndan lakou Sena, ban n fè w viv yon ti anbyans. Ok. E, madan Bonhomme, e nou mèt di, se yon lòt gwoup moun, se yon lòt gwoup moun nou wè ki soti nan zòn Pòtoprens k ap pete kouri rantre. E si se de moun ki deyò nan lari k ap manifeste, gwoup moun sa yo nou wè pete kouri rantre anndan Sena, anndan lakou Sena Repiblik la. E a vle di, mèt di popilasyon an, foul la ranfòse sou lakou Sena a, se jiska mentnan gen moun k ap rantre toujou, e k ap pase pa lakou ministè defans lan k ap rantre sou lakou Sena Repiblik la, k ap chante bare yo, e k ap di anpil vye pawòl, vye pawòl piman bouk. Nou menm, nou oblije, jounalis yo, nou oblije ap mete nou akouvè oubyen ap mete An retrè, an retrè. N ap eseye mete nou an retrè. Moun ki ap di de pawòl piman bouk, ap di vye pawòl de moun, e nou ka di, nou wè vizaj yo, nou ka pa konprann vizaj yo, e k ap di anpil vye pawòl e ki pran lakou Sena Repiblik la, nou menm nou oblije ap mete nou yon sèl kote, mete nou akouvè pou nou swiv kòman bagay la ye. Ok, men kot lapolis menm? Paske èske pa gen yon kòdon de sekirite otou de palman? Paske si jan moun yo arive antre anndan lakou a? Bon, nou pa konnen, bon, nou menm pa, nou, paske nou te sou lakou a, ekip moun sa nou pa konn ki aksè yo jwenn nan deyò a, paske yo jis pete kou, nou pa konnen si yo jwenn aksè yon otorite, sof ke nou wè, nou ka gade yon ekip dread, yon ekip lòt moun ki debake anndan sou lakou Sena, sa vle di, lapolis, pa gen lapolis anndan lakou a, efektivman, sof ke se ajan sekirite, ajan sekirite prezidan avèk yon ekip lòt polisye, mèt ka di, jan m te di w, e pifò senatè anndan sal polivalant lan, men ala vin kounye a gon kòdon de sekirite devan pòt sal polivalant lan, se ajan sekirite, polisye, ajan sekirite rapwoche tout senatè ki anndan sal polivalant lan e ki kanpe, e se ajan sekirite sa yo ki kanpe devan pòt rantre sal polivalant lan avèk gwo zam nan men yo pou asire sekirite VIP yo gen anndan yo ki se senatè yo ki anndan sal polivalant lan. Se sa ki gen pou kounye a. Yo di devan pòt sal polivalant lan e se gen anpil, anpil nèg a zam, men se plis ajan sekirite ki afekte avèk yon polisye, avèk yon senatè, eskize m. Ok. Men genyen de senatè ke nou te eseye kontakte la, e omwen youn ladan yo ki di yo pa kab entèveni tèlman anndan gon odè nozeyabon, ann di bagay la klè, anndan tèlman santi li irespirab. E anndan, reprann pou nou kòman Alice? Mwen di ke, ou konnen, m te mete m dakò avèk kèlke palmantè, senatè, e pou yo te kapab entèveni, gen youn ki di nou anndan irespirab. Tèlman l santi, donk, moun, sa di, menm pale yo pa kapab pale. E mwen pa antre anndan sal polivalant lan. Pou kounya nèg yo, senatè yo anndan sal polivalant lan. Sal polivalant lan, m pa antre anndan l, m pa konn si l santi. Men sof ke efektivman nan zòn e biwo administratif kote ki gen biwo prezidan e Calmura Cantave, biwo e sekretè jeneral la, biwo e lòt tout manm biwo yo, efektivman, biwo sa, espas sa santi, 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 santi anpil Marisi, e toujou sa parèt, se pete kouri tounen tèlman zòn sa santi. Vwala. Men moun yo pou lenstan, se sou lakou a yo ye, pa vre? Wi, pou lenstan moun yo sou lakou a toujou, y ap chante, y ap di pawòl piman bouk e y ap chante. Ok. Men bagay la ekstrèmeman difisil la paske prezidan Sena li te mande pou ajan sekirite e Sena yo pa t vini jodi a an esperan oubyen paske li te panse yo te ba l garanti ke ben lapolis ap fè djòb la. Wi, efektivman bagay la efektivman vrèman vrèman difisil paske nou wè e sa vle di si e pa prezans nou pa di sa Marie Lucie. Se pa prezans ajan e polisye, ajan CIMO sa yo e ki afekte avèk senatè ki kanpe devan pòt polivalant lan, jan moun yo ap mache la, se pa t prezans yo, sa vle di yo te ka gentan kouri antre anndan sou senatè yo anndan, men jiskaprezan gen gwo dispozitif sekirite, anpil nèg a zam ki kanpe devan pòt sal polivalant lan e ki toujou bare moun yo pou si moun yo ta tante rantre pou ta bare moun yo pa kite yo antre anndan sal polivalant lan. Vwala. Mèsi Léon e ankò e pridans e paske m wè sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Men avan, konbyen moun konsa e m tande y ap bay de la vwa jan yo di a, y ap chante, y ap lanse de slogan. E èske lakou a li plen a moun yo? Bon, nou ka di dè santèn, dè santèn de moun ki sou lakwa pou kounya. Dè santèn de moun ki vin ajoute a sa k te deja la yo. Padon? Ki vin ajoute a sa k te deja sou plas yo. A sa k te deja la deja. Ok. E èske senatè Antonio Cheramy l ap patisipe nan rankont sa tou? Non. Senatè Antonio Cheramy de tanzantan nou wè l pase, nou wè l pase sou lakou a. Senatè Antonio Cheramy de tanzantan nou wè l pase sou lakou a, ni Ricard Pierre tou, Nenel Cassy, de tanzantan nou wè yo pase sou lakou a, men e menm nou pa wè yo twò rantre anndan sal polivalant lan kote tout senatè yo ye a. Ebyen ok mèsi Léon Kercivil n ap jis eseye rantre an kontak avèk pòtpawòl pnh la pou nou tande kisa lapolis genyen pou yo di sou kesyon an paske foul la li anvayi lakou a m ap mande si Polisye sa yo, menm si se des agents unité espesyalize lapolis ki sur plas, eske yap kapab arive konteni foul la pou yo pa antre nan sal la, nan sal polivalant lan kote senatè yo, yo ap reyini pou lenstan. Vwala. Se tout sa nou te genyen pou n di sou sa. Genyen, 2 petites secondes, je regarde, gen yon oditè, yon oditris pito ki fè yon kòmantè, li di ke, m ap pale de senatè, je regarde, senatè Lambert, mwen di senatè e moun pouvwa. Non, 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 se paske mwen di ke m ta bezwen pale a senatè ki pwòch pouvwa, men Lambert, le sénateur Lambert, tout kòm Youri Latortue, byen avan n te demare emisyon an, nou te mete nou dakò ke yo ta pral patisipe nan emisyon espesyal sa. Est-ce que j'ai quelqu'un en ligne? 2 secondes. Allô? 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 Wi, Mèt Shannon, madam Donald. Mèt Shannon. Wi, bonjou Mèt Shannon. Alo? Wi, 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 bonjou Mèt Shannon. Alo? Wi, Mèt Shannon. De petites secondes, de petites secondes. Èske w tande m la? Wi, wi, m tande w. Ebyen, ok. Ou di ke ou vle fè yon entèvansyon pa rapò a ki kesyon? Pa rapò avèk kesyon dechaj premye minis la e pa rapò avèk pozisyon senatè Youri Latortue otou de kesyon sa a. Ok. Men Mèt Shannon, ban nou non, non konplè w. Bon, n ap pale avè w paske se yon emisyon espesyal. E jisteman, Kato, paske senatè Kato sot pale de sa. Ban nou non konplè w, ou fè pati de ekip, m pa konnen, ekip premye minis lan, se byen sa? Non, non, non. Non m konplè se Jean Chanon Beaublanc, mwen se avoka e ke mwen gen yon espesyalizasyon ke mwen fè nan ENA, École Nationale d'Administration, an Frans, nan kesyon administrasyon piblik. Mwen pa nan ekip premye minis lan, men mwen se yon obsèvatè avize ki ap swiv evolisyon deba, notamman sou yon kesyon, yon pwen de dwa ki nesesite ke mwen menm, antan ke espesyalis nan domèn lan, mwen pote pwendvi pa mwen sur la base de sa lalwa di e des éléments doctrinaux. E jisteman, ou vle patisipe nan deba, e m ap tande w, ban m raple la position des sénateurs de l'opposition. E Antonio Cheramy sot di sa la e toutalè, epi Youri Latortue, li gen yon nòt ke l adrese au président du Sénat. Yo estime ke seyans ratifikasyon an, li pa ka fèt tan ke dosye dechaj premye minis lan, li pa klè. En ce sens, ke Cour de cassation, li pwononse l sou sa, paske gen yon pouvwa ki fèt. Sa w reponn? Mwen reponn efektivman gen yon pouvwa ki fèt, men pouvwa pa sifi pou fè ke pa ka genyen seyans pou ratifye premye minis Fritz William Michel. Je m'explique. Le Premier ministre est détenteur d'un certificat de décharge qui découlait de yon décision de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, laquelle décision est attaquée par un CAREC. C'est pas le certificat de décharge qui est attaqué, mais la décision qui a donné lieu à l'émission de ce certificat de. Èske w sezi nyans ki genyen an? Se la pou nou sezi nyans. Il y a une décision qui a donné lieu à un certificat de décharge et ce n'est pas le certificat de décharge qui est attaqué, mais la décision de justice, de justice administrative qui est attaquée. Donk, otan ke poko genyen yon desizyon de jistis o nivo de la Cour de cassation ki kase desizyon ki te bay moun lan kikonk, se pa sèlman Fritz William, ki te bay kikonk dwa pou l genyen sètifika de decharj sa a, le détenteur de ce certificat appelé à jwi tout privilèj ke sètifika de decharj sa a ka ofri l, ikonpri pou li brige yon pòs elektif ou nominatif o nivo de Leta. Mentnan, si demen maten, la Cour de cassation kase cette décision qui a donné lieu à ce certificat, à ce moment, à ce moment, dans le dispositif de ce jugement, li pral anile l'ensemble des actes ou des prérogatives ke desizyon de jistis sa a te konfere a moun ki te benefisye l la. Men pou lenstan, ce n'est pas le cas. Ok? Donk, senatè yo, yo fè fausse route lè yo di ke sur la base de ce pourvoi en cassation, le Premier ministre ne peut pas se présenter par devant le Sénat de la République. E Mèt Shannon, fò ti rete an liy paske sitiyasyon dejenere la o nivo du Sénat de la République. E Léon Kercivil. Mèt Shannon rete an liy. Léon Kercivil. N ap rejwenn Léon Kercivil. Èske gen moun ki pran bal o nivo du Sénat? E se presize pou nou. Ok, dakò. Men pou kounya la, ki lòt moun viktim ankò? Dakò. E m te wè yon lòt mesye pran bal nan. Ok, dakò. Vwala, e se enfòmasyon an, li menm, jounalis lan, li menm li kale sou lopital pou lenstan. E li enfime. Ki tout non misye, ki tout non misye? M konnen l rele John. Na, misye gon Nalio. Alo Léon? Wi, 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 wi. Bon, pa fòm nou pa vrèman, nou tande w ap pale malerezman, e ou trè lwen. Ban nou presizyon, se yon jounalis ki pran bal la? Wi, efektivman, Marie-Lucie, gen, nou te tande anpil tire e nan zòn nan, se nou tande ke gen moun ki pran bal, men gen yon jounalis e fotograf ki Chéri Denalio. Se Chéri Denalio. Chéri Denalio se yon jounalis fotograf ki travay pou Reuters. E efektivman, nou wè l avèk yon twal gaz anba poutan k ap bay san, se machin k ap pran l aktyèlman la pou kouri avè l lopital. Li di nou efektivman te gen yon senatè, men li pa ka, li ban nou non senatè a, li men se aprè, sa vle di li pran anpil tan pou l reflechi, pou l sonje non ki senatè avan li di nou se senatè Jean Marie Ralph. Pandan k ap soti, e pandan senatè Jean Marie Ralph t ap soti, li di li temwen lè senatè a tire. E tire e senatè a fè plizyè bal, li menm li pran, li touche anba monton, e konsa tou gen yon lòt moun tou ki pran bal nan vant, yo kouri avèk moun sa e lopital. Men pou kounya la, Chéri Donalio ap pran, y ap pran moto avè l kounya la, se lòt kamarad jounalis, kameramann, fotograf parèy li, k ap pote, k ap ba l bra pou moute, pou fè moute moto. E pou ale avè l, e se Chéri Dieunalio, Asosiyasyon Près Chéri Dieunalio, se konsa, se vrèman tout non l mare isi. Ok, Léon, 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 Léon. Paske gon pakèt bwi e bò kote w la, m konprann e jan sitiyasyon, fon ti demake w de foul la, e si posib, pou nou kapab gen detay sa ki pase a. Èske jounalis la, se yon fotograf, e li te, se sou lakou a li pran bal la, ou di gon senatè ki pran zam ni, ki tire, epi se youn nan bal yo ki pran li, se sa? E sa l di? Se sa l di nou, m te fè entèvyou avè l pandan m potko di avè w la, m gen son e sa l di nou, li di nou pandan senatè ap soti, epi te gon gwoup moun e nan zòn e parking ministè defans lan, epi senatè a, li di li wè senatè a rale zam li, li tire, epi se pandan bal fèt, senatè a tire lè l tire atè, epi li touche anba monton, epi se zòn anba kou l, epi li di gen yon lòt moun tou e se gen yon lòt moun tou ki pran bal nan vant, moun sa yo gentan kouri avè l lopital, e jounalis la, Chéry Denalio, yon jounalis fotograf, apèn kite lakou Sena Repiblik la, li pase pa baryè ministè defans, pake ministè defans, pou sou yon moto kote li gen yon chofè k ap kondwi moto a avèk yon lòt kamarad jounalis fotograf li nan do l ki kouri avè l lopital. E m kwè ke li ka son fotograf epi de tout fason Chéry Dionalio li son yon jounalis eksperimante, yon repòtè fotograf, li gen kèk tan nan metye a. Donk bagay la li dejenere aktyèlman la. Pa gen ankenn moun pa kontwole anyen, nenpòt bagay ka rive. Efektivman, Marie-Lucie, jan w di l la, bagay la dejenere, nenpòt bagay ka rive. E talè a la, pandan nou sou lakou, nan zòn bò Sena, e nan zòn lakou e prensipal Sena, e nou tande efektivman e plizyè bal tire e nan pakin nan ministè defans lan. Epi, lè pou nou ta pral pete, fè yon ta avanse pou nou parèt, se lè sa gon gaz lakrimojèn ki vin rankontre avè nou, nou oblije fè bak tèlman gaz la te twò fò. Men se aprè nou pral tande gen moun ki viktim, epi nou pral parèt, nou pral efektivman, nou pral wè Chéry Dunario avèk yon twal gaz anba montan l k ap bay san. E se lè sa l ta pral pale avè nou, di men sa k rive l, men pou kounya la, yo gentan kouri avè l pou ale avè l lopital pou l al pran swen. Ok. E donk, yo transpòte l lopital. Men jiska, avèk jan bagay la ap dejenere la, kisa, kisa, m pa konnen, m ta pral di otorite, kisa prezidan Sena di, èske nou wè l, li parèt pran tèt li, e manm biwo yo, vwala, e gen imaj la la, n ap gade. E Lòte, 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 pran mikwo sa. Ok, bon, fò ti pale avè m, paske mwen genyen yon moun ki sou liy la, paske w sonje nou te kòmanse yon konvèsasyon avèk, ben, je vais trouver le nom, Maître Jean Chanon. E donk nou gen imaj yo ki vin jwenn nou la. Ah wi, madam Roland, bonjou tout moun, se imaj yo. E Chéry Dionalio, mwen kwè se sa Associated Press, si m pa twonpe m, mwen kwè sa, ki imaj yo kòmanse vini anba manton vrèman, kote aparaman katouch lan, li rifle l, paske kote li a se yon zòn ki danjerez an kèlke sòt. E foto yo kòmanse vini e jwenn nou nan studio Vision 2000. Ok, ok. Bon, vwala. Ebyen, Léon, m panse fò nou ta jwenn yon responsab anba a pou nou konnen sa k ap pase a. Men pòtpawòl lapolis la, nou pa kapab jwenn li jiska prezan, paske lapolis dwe prezan la nan moman. Epi ou imajine w, moun ki antre yo pa gen fouy, ou pa konnen ki moun ki ame, ki moun ki pa ame. Alò, konsènan lapolis, nou te eseye jwenn lapolis. Pòtpawòl la di ke. Pòtpawòl la di ke li pa sou plas, li pa ka entèveni pou m te jwenn adjwen an. M pa rive jwenn adjwen an nan telefòn. Men kiyès ki responsab operasyon sa a jodi a? Non, se ta dwe DCPA.